manifestasyon, li pa komèt yon fot penal. Yon sitwayen ki mobilize paske l di fòk konstitisyon an respekte, li pa an deyò de la lwa. Li nan yon sitiyasyon de lejitim defans fas a yon pouvwa vwayou. E le konba politik, li mande sa jodi a. Nou mande chak sitwayen, chak sitwayèn, chak moun, kèlkeswa kote ou ye, nan kèlkeswa katye ou ye, nan kèlkeswa vil ou ye, kit ou se fanm, kit ou gason, pou w pran responsabilite w pou fè respekte konstitisyon an. Gen twòp moun ki mouri pou demokrasi. Paul Denis fè prizon, l fè egzil pou demokrasi. M potko menm nan batay menm. Yo arete Edmond Supplice. Edgar Leblanc m pa konn sa l pran. Gon bann moun ki mouri la a pou aki demokratik nou gen la a jodi a. Gen moun ki pran egzil. Gen moun yo bat. Gen moun yo arete. Gen jounalis yo martirize. Nou pa gen dwa, nou menm nan jenerasyon sa a, nou menm ki la a jodi a, nous n'avons pas le droit de laisser à un pouvoir la possibilité de chambarder nos acquis démocratiques. E sa se yon bagay enpòtan. Ou mèt fè sa w kapab, nenpòt sa w fè a, ou mèt di se mèt la k dèyè w. Nenpòt sa w ka fè pou fè Jovenel respekte atik 134-2 konstitisyon an, fè l! Et je suis votre avocat, le pays est avec vous. Epi, kreyòl pale, kreyòl konprann. La bataille est relancée avec plus de force, avec plus d'énergie. Et que lespri zansèt nou yo, la reine Anacaona, Jean-Jacques Dessalines, Henri Christophe, Boukman, Sanit Belair, akonpaye nou nan dènyè faz batay la. Mèsi anpil. Mèsi André. Nou pral bay Paul Denis lapawòl paske Youri pa pale ankò paske André a tout dit sur la mobilisation. Non. Paul va parler. Ok. Nou tande tout kanmarad ki pale anvan m yo. Nou tande kijan mobilizasyon an kòmanse. Nou tande sa pèp la di, sa pèp la vle. Lajounen jodi a la, lan peyi a, nou genyen yon rejim kraze zo ki enstore yon diktati lan peyi a avèk la solidarite, le support de manm de la kominote entènasyonal. Pèp ayisyen an li menm, fas a yon sitiyasyon osi grav, osi danjerez pour le présent et l'avenir de ce pays, nou di de fason inanim, pouvwa kraze zo sa ki la a, pouvwa Jovenel Moïse sa ki la a, konstitisyon an prevwa le 7 fevriye 2021 li bout. E nou tande pawòl k ap pale, pawòl k ap soti nan bouch prezidan an, kòmkwa li se yon towo gwonde, kòmkwa li se yon mèt ke, li pretann di l ap rete odela di 7 fevriye, konfòmeman a sa konstitisyon an prevwa, lartik 134.2. Nou menm, sitwayen, sitwayèn konsène, nou menm pati politik e sektè de la sosyete sivil òganize, nou tout, d'une seule voix, les forces morales de ce pays, legliz katolik, les églises protestantes, Tout moun pale, diferan sektè pale, yo di manda prezidan fini le 7 fevriye 2091, a padon, 2021, 2021, enben, wè pa wè, vle pa vle, manda l fini, se pou l ale. Alò, lò l ale, fò nou prevwa kouman nou pral jere peyi a. A cet effet, au niveau de la direction politique de l'opposition démocratique, nou travay, nou prepare yon pwopozisyon de sortie de crise, nou prepare yon akò, yon pwojè dakò politik pou ke, pou tranzisyon ki pral vini la a apati du 7 février 2021. Lan pwojè dakò sa, pwojè dakò sa, nou te prezante l une première fois devan le peyi. Nou te di se pa yon bagay ki koule dans du béton, se pa yon bagay à prendre ou à laisser. Nou envite tout sektè pou yo rankontre avèk nou, pou yo pale avèk nou, pou yo fòmile kritik yo, sigjestyon yo, rekòmandasyon yo. E travay sa a se yon travay ki pako fini, l ap kontinye, men ensesamman nou genyen pou n finalize l. Nou kapab di o debi, o debi de desanm, nou te fòmile yon pwojè dakò ki te genyen 2 senaryo ladan l. Apre anpil diskisyon, nou vin rann nou kont genyen youn lan senaryo yo ke ki priyoritè, asavwa plis de 80 pousan de moun ki diskite avèk nou, ki pale avèk nou, ki fòmile, konprann, de rekòmandasyon ou de sijesyon, nou wè la kesyon, le premye senaryo ki te pale de la Cour de cassation, se li ki genyen plis de 80 pousan de moun ki pale e ki pwononse sou sa. Donk, nous avons retenu ce premier scénario kote prezidan de la Repiblik la, li pral soti lan Cour de cassation. Ki modalite pou chwazi prezidan sa a? Prezidan sa a, pou nou ka chwazi l, nou prevwa lan pwopozisyon nou an yon komisyon nasyonal de tranzisyon. Komisyon nasyonal de tranzisyon sa a, l ap genyen 11 manm ladan l. Genyen 5 k ap soti lan sosyete sivil la e gen 6 k ap soti lan sektè politik la. Se 11 moun sa yo ki fòme komisyon yo, se yo ki pral travay apati de kritè yo pral etabli pou yo chwazi sou jij ki genyen lan kou de kasasyon kilès y ap chwazi ki pou vin prezidan de la repiblik. Alò, lan kijan pou yo fè chwa sa? Nou sigjere, nou pwopoze pou ke de preferans chwa sa fèt pa konsensis. Tout moun mete y dakò sou ki moun pami jij sa yo nou pral remèt pouvwa a. Si tout fwa, paske sa ka rive, nou pa, yo pa ka degaje yon konsensis, donk nou prevwa ke lè sa a, y ap fè yon vòt e se a la majorite, konprann ke prezidan an li menm, li pral soti. Alò, il fo ke gen yon pousantaj ki soti nan sosyete sivil la, yon pousantaj ki soti lan sektè politik la, natirèlman ki gen yon ti plis ladan l, e se apati de la nou pral, yo pral chwazi, yo pral fè chwa de prezidan de la Repiblik la. Komisyon de tranzisyon, li genyen pou l chwazi tou, e de la menm fason, selon menm pwosedi yo, yon premye minis. Premye minis la, ki kote l ap soti? Gen sosyete sivil la k ap pwopoze yon pèsonalite e genyen sektè politik la k ap pwopoze 2. Donk, ap genyen 3 moun, 3 pèsonalite nou konsidere ki pou onorableman koni lan peyi a e ki respekte lan peyi a. E se sou lan panye de 3 moun sa yo ke la komisyon de tranzisyon l ap genyen pou l chwazi premye minis. A kote de, an plis de sa, nou prevwa yon ògàn, nou prevwa yon ògàn de kontwòl de se pouvwa ki y ap pral genyen pou yo kontwole, e sa m kapab di l'exécution de la feuille de route, y ap genyen tou pou yo kontwole toutes les actions du gouvernement. Se moun sa yo, se de moun ki ap travay, yo pa genyen les privilèges que le parlement genyen, se de moun sètènman gen de frè y ap mete a dispozisyon yo pou yo fè travay la, men yo pa benefisye d'aucun privilège particulier tankou les parlementaires. Alò, il est prévu lan pwopozisyon nou an ke cet organe de contrôle l ap genyen 23 manm. 2 pa depatman e 3 k ap soti o nivo de la diaspora. 3 k ap soti nan dyaspora, 20 ki pral, a rezon de 2 pa depatman. Donk se sa k ap 23 ki pral ban nou cet organe de contrôle de l'exécutif et de la bonne exécution de pwojè a, de ce projet d'accord. E lan pwojè dakò la, nou genyen yon fèy de wout ki relativman long. M ap di nou les points essentiels et fondamentaux, konprann, nan fèy de wout sa. E ce nouveau gouvernement l ap genyen youn nan premye tach pou l egzekite, se rétablir l'autorité de l'État. Lajounen jodi a la, la mauvaise gouvernance du président Jovenel Moïse, li detwi les institutions. Li mete hors de fonctionnement yon seri d'institutions nan peyi a. Leta jodi a la, se yon leta fèb, se yon leta ki pratikman en voie de disparition. Donk, premyè tach la, se rétablir l'autorité de l'État. Lòt tach fondamantal ke nouvo pouvwa a l ap genyen, se restore, se restore la sécurité lan peyi a, sur tout le territoire haïtien, an demantlan tout gang k ap sévi, k ap simen latèrè, tout gang ki gaye nan peyi a, ki egziste, ki pwoteje pa les gens qui sont à la direction de ce pays. Donk, ce pouvoir ke n genyen la, ki se yon pouvwa bandi, ki se yon pouvwa vwayou, li antreteni, li òganize, li pwoteje les bandes armées. Lò nou debarase n, konprann, de giyon sa ki alatèt peyi a, n ap mete nou an kapasite pou n ka mennen yon lit viktoryez, viktoryez contre les gangs k ap simen le deuil, k ap simen latèrè anndan peyi a. Alò, lòt tach enpòtan nou genyen, konprann ke nouvo gouvènman sa, pouvwa de tranzisyon l ap genyen, se kreye kondisyon pou nou reyalize le procès Petro-Caribe dont nou tout n ap tann la. Men akoz de gouvènman, yon gouvènman dirije pa des gens corrompus ki pa genyen okenn enterè pou peyi a, konprann, rapousuiv moun ki fè chemen kwochi avèk lajan Leta pou yo rapousuiv yo, pou yo sanksyone yo. Lò n a debarase nou de ce pouvoir voyou, enben, n ap kreye le pouvoir de transition, l ap kreye kondisyon pou ke les procès Petro-Caribe yo fè yo e yo sanksyone moun ki dwe sanksyone. Yon lòt tach fondamantal, yon lòt tach fondamantal ke pouvwa de tranzisyon an l ap genyen, ou konprann, pou l akonpli, se la mise sur pied d'une, la mise sur pied de la conférence nationale. La mise sur pied de la conférence nationale, paske peyi a la, jodi a la, ki eklate jan l eklate a la, ki chaje avèk yon kantite de pwoblèm, nous avons besoin pour que tous les secteurs de ce pays, yo chita, yo pale, yo diskite ant yo menm, epi finalman, atravè yon dokiman, yo di men kijan yo vle pou peyi a fonksyone, men kisa yo panse ki nesesè, moun ki gen otorite, moun ki genyen, ou konprann, pouvwa pou yo fè, enben, men sa nou ta renmen pou pouvwa a fè. E sa li pral sèvi, le travail que le travail konferans nasyonal la li menm l ap genyen pou l pwodui a, se pral, m kapab di, yon gid pou les nouveaux dirigeants, pou yo eseye tout travay y ap fè, tout aksyon y ap poze, jisteman li reponn a. à cette volonté qui traduit à travers le document cette volonté des différents secteurs de la société. Epi, yon tach fondamantal, yon tach esansyèl, ou konprann ke ap genyen pou, ap genyen, ou konprann, pouvwa sa a ap genyen, ou konprann, nouvo pouvwa de tranzisyon an, se reyalize des amendements à la Constitution, les amendements à la Constitution. E finalman, finalman, òganize, òganize des élections à travers un processus kredib, transparan, ki pèmèt ke pèp la li menm, l al patisipe lan konpetisyon, les différents secteurs, les différentes sensibilités ki vin patisipe, enben, lè yo menm yo fè kanpay, yo defann pwojè yo vle, konprann, pou peyi a, konprann, e mete an aplikasyon, enben, nou menm le peuple souverain, l ap diskite, l ap tande pwojè yo, e li menm l ap gen pou l vote, e lè l ap vote, l ap deside ki moun l ap remèt pouvwa a, ki pwojè l ap remèt pouvwa a. Mèsi bokou. Timothée fini. Fini. Alò, mwen Timothée, m ap pichkan. M ap tou kout, m ap pichkan, tande, René. Non, m pa long. Wi. Ok. Ok, ok. Tout zanmi, poze non men. Opozisyon an, opozisyon. Opozisyon an gen. Tout opozisyon an gen yon panse espesyal. Yon panse espesyal pou yon jèn demwazèl ki gen 16 lane. Yo kidnape l, 16 moun pase sou li, malgre paran l bay ranson an, yo asasine l. E nou fè solidarite avèk tout fanmi l, e zak sa yo, yo pa ka rete san pini. Opozisyon an gen yon remèsiman espesyal n ap fè, menm si gen remèsiman k fèt deja. Yon moun tankou madam Liliane Pierre Paul, ki te mobilize tout radyo Tele Kiskeya, ki rive jiska 8 è diswa pou tout moun te pale, pou te pèmèt nou jwenn liberasyon, ebyen, senatè Nenel Cassy. Pèmèt mwen remèsye tou yon moun tankou Mèt Morin ki te mobilize tou. E poukwa pa, yon moun tankou Jòj Fòtine Zenith FM ki te pran responsablite l pou te bay tout moun lapawòl ki te pèmèt Nenel an libète. M pa menm bezwen pale de Radyo Mega, Romanes, tout moun ki te kanpe. Men fò n di w ke enfraksyon yo te repwoche senatè Nenel Cassy, se te kòmkwa konplo kont la sûreté de l'État. E demach te gentan ap fèt pou yo te mete 18 galil nan machin ke l te genyen an, 25 9 milimèt, grenad elatriye, kòmkwa ke nou ta pral sote depatman Nip. Pandan ke lapolis lan di l pa gen zam, li pa gen materyèl, men yo jwenn zam pou yo mete nan machin pou y al fè divèsyon, pou yo te kapab arete moun ki fè pati de lopozisyon sou pretèks n ap fè sa yo rele konplo kont la sûreté de l'État. Men jodi an, nou kapab di gras ak vijilans tout moun, senatè a li bèl e byen nan lari. Men nou p ap rete la. Yo reveye nou nan nich nou, nou t ap dòmi. E n felisite tou, ebyen sektè transpò a ki pran tout responsablite l, ki di li lanse 2 jounen grèv. E 2 jounen grèv sa yo, y ap sòti premye fevriye ak 2 fevriye. E sektè a lanse grèv la, nou menm ki fè pati de lopozisyon, nou atrap grèv sa. E n mande tout patizan e senpatizan nou yo pou yo pran responsablite yo depi lavèy pou yo kòmanse bay siyal. Dayè, sektè a li lanse grèv li, men nou menm nou atrap grèv la, sa vle di se nou menm ki pral fè grèv sa pran. E nou mande tout nèg ki nan katye yo, nan zòn yo, yo gen pou devwa pran responsablite yo. Pran responsablite yo pou zòn, pou grèv la respekte a la lèt. Men tou n ap mande avèk tout chofè kamyonèt, chofè bis, chofè tap tap, bis ki pral an pwovens, tanpri fon ti rete lakay nou, paske s on lòt bagay ki pral fèt la. Pou respè konstitisyon nou an, nou gen pou devwa pran responsablite nou, pou n al fè sa k rele lejitim defans, pou n al defann tèt nou kont fenomèn mizè, grangou, chomaj, lavi chè yo pote pou nou, e poukwa pa manda Jovenel mantè prezidan gang k ap fini 7 fevriye 2021 k ap rive la. N ap fini nèt paske nou p ap twò long, n ap di avèk tout moun ki nan lari an e nou menm ki fè pati de lopozisyon e Mèt Andre toujou ap siyifye lapolis, nou pa gen okenn devwa voye lèt envitasyon bay lapolis ankò pou vin ba n sekirite. Paske lè n envite lapolis, se moun yo vin arete nan mitan nou. Se gaz yo vin bay, se bal yo vin bay e se moun yo vin asasine. Jounen jodi an la, apati de 7 fevriye, manda Jovenel fini, sa vle di vakans prezidansyèl, pèp la li menm l ap pran larelèv. E lè pèp ap pran larelèv, on nèg ki pa dakò manda w fini pou retire kò w, se ou k pral konnen sa k pral rive. Nenpòt sa k rive nan peyi a, nou menm nou pa responsab. E mèsi nèt avèk tout opozisyon an. Tout moun nèt ki pran responsablite yo pou di jounen jodi a gon altènativ apre 7 fevriye. Se te yon plezi. Merci beaucoup. Eben, sa k pral rive la? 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 Ou pral envite pèp la 7 fevriye, nou pa nan pakou ankò. Gen mobilizasyon. C'est peut-être un proche, un ami, un voisin ou un parfait inconnu. Nos reporters sont partout en quête d'informations. Chaque parole, chaque action compte. AD News, l'info en continu. C'est peut-être un proche, un ami, un voisin ou un parfait inconnu. Nos reporters sont partout en quête d'informations. Chaque Ou pase sou chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon an pou toujou jwenn alèt chak fwa n poste yon nouvo.